Wi, à tous nos amis online, Go Gédéon TV, worldwide. Bondye beni nou tout. God bless you all. Et la grande famille du Mont des Oliviers, bon travail, bon courage dans le Seigneur. Et jodi a, nous allons parler sur le sujet de sommet de l'avenir. Sommet de l'avenir. Nan Apokalips 17, vèsè 12 a 14, li di nou ensi: Les 10 cornes que tu as vues sont 10 rois qui ne sont pas encore parvenus au pouvoir. Mais ils recevront pendant une heure l'autorité royale et ils l'exerceront en commun avec la bête. Ils poursuivent un même but et mettent leur puissance et leur autorité au service de la bête. Ils feront la guerre contre l'agneau, mais celui-ci les vaincra, car il est le Seigneur des seigneurs et le Roi des rois. Les siens, ceux qu'il a appelés et élus, ceux qui lui sont fidèles, vaincront avec lui. Amen. Mentnan, kreyòl la. Kreyòl la, paske depi kreyòl pale, Ayisyen konprann. 10 kòn ou wè yo, se 10 lòt wa ki poko kòmanse gouvènen. Men, y ap resevwa pouvwa pou yo gouvènen tankou wa pandan yon ti tan ansanm ak bèt la. Yo toulè 10 gen menm lide nan tèt yo. Y ap renmèt pouvwa yo ak otorite yo bay bèt la. Y a goumen kont Ti Mouton an, men Ti Mouton an va kraze yo. Paske li chèf tout chèf, li wa tout wa. Li va kraze yo avèk moun pa l yo, moun Bondye te rele, moun li te chwazi, moun ki kenbe fèm ak li. Amèn. Alelouya. Amèn. Papa, Wa dè wa e Senyè dè senyè, Yahweh Sabaoth, le Dieu des armées, Eloheinu, le Dieu de l'univers, le Dieu des dieux. Tu es l'Amen, tu es le fidèle. Et merci pour l'espérance. Merci pour cette espérance. Merci pour l'espérance de la vie éternelle. Merci pour la victoire sur la bête et sur le mal, sur le péché. Et rends-nous de vrais précurseurs, de vrais sentinelles, de vrais Gédéons. Et pour la plus grande gloire de ton saint et grand nom, scellez-nous. Nous t'en prions. Au nom de Jésus, Amen, Amen, Amen. Et vous n'êtes pas sans savoir que cette semaine, nou konnen l, e nan semèn sa yo, 20 septanm a 24, 25 septanm, dans le monde mystique, dans le monde diabolique, se yon dat ki trè, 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 trè enpòtan. Paske ou konnen Satan, se li menm, se kopyadò ke li ye. Li pran tèm Letènèl yo e li chanje yo, e li denatire yo. Donk, e nou konnen l tou, e dans l'économie juive, e le Yom. Kippour ou le jour des expiations, le grand jour du pardon. Se nan moman sa yo tou. Èske w wè konprann? Èske w konprann? Se nan moman sa yo tou li konn pase. Se nan moman sa yo, antre septanm a oktòb. Yon moman ki trè, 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 trè sakre. Ebyen, lènmi chwazi menm semèn sa a tou pou ke pi gwo ajennda enfènal ke l genyen, ebyen pou l fè yo pase tou. Ok. Donk, sètensi, Nasyonzini, lòske yo ap rantre, lè y ap rankontre, se la, se nan moman sa yo, pi gwo evènman yo, venant de la bête, yo fèt. Se nan optik sa a, sè e frè byeneme, kote 193 nasyon sou 235 ki genyen dans le monde, 193 nan yo, ebyen yo reprezante a New York, a nan katye jeneral Nasyonzini, pou ce sommet intitulé Sommet de l'avenir. The Pact of the Future. E nèg yo di fiti lan, se yo menm k ap kreye l. E se yo menm k ap kreye l. Ebyen, nou pa ka fè anyen san Labib. Ebyen, Bondye te deja wè bagay sa yo, li te gen pou vini. Se sa k fè nan Apokalips 17, vèsè 12, ke nou sot li pou li, li di, 10 kòn, 10 kòn ou wè yo, yon kòn, se yon pouvwa, se yon pwisans. Li kapab relijye, relijyez, li kapab politik. Ebyen, nou konprann aprè la demise du royaume des Romains, Wòm, ebyen, Wòm te divize an 10 fragman. An 10 fragman. Men li te pwofetize tou, Danyèl pwofetize l, Apokalips pwofetize ke aprè la demise de Rome, pral gen 10 nasyon. E de 10 nasyon sa yo, ebyen, Wòm ki se labèt, Wòm papal, Wòm relijyez, Wòm ki fè dappiyanp sou legliz lan, e bon, ou konprann. Pou l te ka gen pouvwa, li te derasine 3 nan 10 wayòm sa yo, e kounye a la, ou vin gen anviwon 7 ki rete. Pami se 7, m pa konn si m sonje tout, ou gen Lafrans, ou genyen Langletè, ou genyen Pòtigal, ou genyen Lespay, nou deja nan 4, ou genyen, kiyès ankò? Ou genyen Itali, 5, e gen 2 lòt ankò, e nou pa fin sonje. Right? Nasyon sa yo egziste. E Etazini se pitit pitit Wòm. Etazini se pitit Angletè. E se sa, se 10 kòn sa yo, men gen 3 ke legliz katolik womèn te derasine. E lè apotre Jan t ap ekri pati sa a de Bib lan, nan liv li an, Jan, Apokalips de Jan, ebyen li menm, se Apokalips selon Jan, li wè ke Bondye te fè l konnen ke 10 nasyon sa yo potko egziste. Pa vre? Yo potko egziste paske dizon nou vin konprann se nan ane 476 yo ke Wòm sanse kraze. E Jan ekri Apokalips de Jan, je kwa ke se nan ane, èske se ane 70 yo, nou pa fin gen dokiman nou ba la, men se nan li potko nan 100 ane aprè Jezi. Donk, yo potko egziste, yo potko vini, yo potko la. Donk, li di 10 kòn sa ou wè yo, se 10 lòt wa ki poko kòmanse gouvène. Men jodi an, si n ap li l, nou konnen 10 wayòm, 10 nasyon sa yo, oubyen 7 nan yo ki rete an, ebyen, yo genyen prè de gen de 460, dizon 500, yo genyen prèske 1500 ane depi yo menm yo an vi, y ap travay. Li di, men y ap resevwa pouvwa pou yo gouvène tankou wa yon ti tan ansanm ak bèt lan. Kèl bèt? Legliz katolik womèn. O, o! Sè m frè m, trè byento, gon seri de bagay nou p ap ka pataje ankò, menm nou p ap ka wè, dayè yo pirate kont Facebook nou, donk nou ka konprann. E talè la ou gen dwa wè w ap pataje levanjil, epi ou gade ou wè a kont ou pirate, ou pa konn sa k pase, epi pou w reprann ankò ou pa ka, e guess what? Oh, pèsekisyon an deja la. Oh yeah. But anyway, la bèt, li te resevwa yon blesi mòtèl apre 1260 ane, ki te fini an 1798. N ap gade anviwon nan 230 ane de sela. Men Apokalips 13 te di blesi mòtèl sa a, yo te pèdi pouvwa yo, se yo menm ki te wa, se yo menm ki te pap. Yo leve men yo, yo deside kiyès ki mouri, kiyès ki viv, ki peyi ki egziste, ki peyi, kiyès ki esklav, kiyès ki... O wi, yo te pèdi pouvwa sa. Selon lapwofesi. Men, lapwofesi te di, sè m frè m byeneme, yo genyen pou yo reprann pouvwa sa. La blessure mortelle, li te geri. Jodi an, blesi mòtèl sa li geri. Li geri wi. E se sa k fè sè nasyon la, sèt grand nasyon sa yo, e vin gen lòt tou, ebyen sè m frè m byeneme, y ap planifye, se kounye a se renye y ap renye avèk bèt la. Se pwofesi an k ap akonpli la a. Y ap prepare pou le futur. Pa gen kote yo mansyone Bondye. Pa gen kote yo mansyone Jezi Kris. Sa se bagay yo menm y ap fòje. Anime pa lespri de lantekrist. Lespri dyabolik. Li di yo tou lè 10 gen menm lide nan tèt yo, sè m frè m byeneme. Y ap pale demokrasi, men anba anba, frè Franco, se yo menm menm k ap kraze peyi, se yo menm k ap kraze pèp. Sa se sistèm makyavelik, se sistèm satanik. Menm Satan an, li voye demon an ki pou ba w kansè, ki pou ba w vye maladi, pou fè timoun lan kokobe. Epi se li menm menm ki pase anba anba ki vin di w al kote tèl bòkò, al kote tèl sesi, tèl sela, pou l ba w remèd. Èske w ka konprann sa? Ou vin tonbe nan yon sèk visye. E se sa, nan sa Ayisyen pran. Jèn pran ladan l, yo kwè nan mistik. Pastè legliz, o wi! Pou yo ka rale moun, pou legliz yo ka mache, al nan mistik, al nan dyab, al ipoteke lavi etènèl yo. Mezanmi! Majis, wi, kisa? Majistra, premye minis, prezidan, senatè, depite, azèk, kazèk. O, o! Tèt chaje. Yo tou lè 10 gen menm lide nan tèt yo. Epi se yo menm, menm se nasyon san pidè sa yo, menm se nasyon ki ap fè ajenda satan pase, e se yo menm avan ou bat bouch, ebyen san pidè yo ki an Ayiti, san pidè yo ki nan lòt peyi, ok, kèlkeswa kote yo ye, avan ou ouvè bouch se kominote entènasyonal, wi, se yon lòt non yo rele yo, kominote entènasyonal. C'est la communauté des sans pudeur, oui, des sans conscience. Y ap ba w 10 milyon pou ba w, pou kisa? Pou ba w manje remèd, pou ba w bwè remèd ekspire, right? Pou ba w manje diri kansè. Epi menm yo menm nan, yo gen lou, yo gen lyon yo ki deja nan gwo otèl Ayiti e k ap kòman, fè kadejak sou ti gason, sou ti fi, epi pa menm ti gason, sou fanm, sou gason. Men mond n ap viv lan. Yo tout gen menm lide. Lè n te premye gen endepandans nou an, se Bondye te mande yo favè? Bon, se yo menm ki te met tèt yo ansanm, ki t ap rich sou do w, e jodi w panse yo pral ba w, yo pral ba w aksè pou w gen lopital, pou w gen inivèsite, pou w gen bon bagay nan peyi w? Yo pral ba w aksè pou genyen bon bibliyotèk nan peyi w. Yo pral ba w aksè pou konekte san pwoblèm. Sa k pi mal lan, menm moun k ap eseye chèche pou ba yo chanje, se kòmsi yo pa konprann tou. Yo gen menm lide, ki lide? Lide fè ajenda Satan pase. Ki ajenda Satan? Omoseksyalite, tout salte, vòlè ògàn moun, pou al vann blan, gwo blan k pa vle mouri, olye yo bay Bondye lavi yo pou yo gen lavi etènèl, ebyen se achte ògàn, achte tèl pati, achte tèl pati, tèl pati, pou yo, y ap viv etènèl. Waw! Mezanmi, yo, kominote entènasyonal, yo gen yon ajenda. E jodi an, yo a New York. Y ap fè plan sou do w. Men plan an wi, y a goumen kont ti mouton an. Kiyès ki ti mouton an? Lanyo imole, Jezi. E mwen menm avè w, nou fè pati de ti mouton an, nou se legliz Jezi, nou se pitit Jezi. Y ap goumen kontre nou. Y ap fòse w pou w bwè abominasyon avòtman, abominasyon masimadi. Yo ba w yon seri de, yo ba w yon chwa antre lamò e lamò. Men, kreyòl lan di, rele dyab papa, manman, l ap manje w. Gade l nan je, rele l dyab, l ap eseye manje w. Guess what? Ebyen, nou menm, nou konnen diferan. Nou gen Jezi. Ebyen, n ap gade l nan je, kouvri pa le sang versé de Jésus, n ap di, n ap di, madigra m pa pè w, dyab mwen pa pè w, se dyab ou ye. E destine w se nan lanfè etènèl. O wi. Paske depi nesans nou, pouvwa sa, menm pisans sa yo, pou 200 lane, y ap eseye derasine, y ap eseye lage nan poubèl bèl liberasyon, freedom, revolisyon Bondye te fè pou nou, pou ban nou libète de konsyans, libète de relijyez, tout sòt de libète, libète dwa de lòm. Jodi an, yo menm, se yo menm ki chanpyon. Yo di se yo menm ki chanpyon. Nan bouch e anba anba, y ap kraze ti peyi, y ap kraze moun. Y ap kraze peyi. E y ap derasine tout byen ke w genyen nan peyi w. Tout resous. Pou yo ka defèt sa Bondye te fè a. Bon, sa n ka di yo, gen yon Bondye nan syèl lan. Hey! The arc of the moral universe is long, but it bends toward justice. Dr. King di sa. O akansyèl moral la. Akansyèl moral lan, li long, men lè w gade nan pwent li, nan bout li, se vè lajistis li mennen w. Jistis Bondye yo di l long, men l ap fèt kanmenm. Ou menm jèn ayisyen, ou menm ayisyen k ap tande, mwen konseye w pran Jezi. Al li Sòm 119. Al li lè 10 kòmandman nan Egzòd 20, nan Deteyonòm chapitre 5. Al li l, al li l, al li yo. Chèche konn laverite sa Bondye gen pou ou. Paske kite Ayiti vin Etazini sa pa ka sove w. Kite Ayiti kouri Kanada, kouri Brezil, kouri Chili, kouri tout kote nan mond lan, sa pa ka sove w. An nou entèlijan. Ou ka konn kouri, pretann ou konn kouri, men w pa ka kache. Dènye bagay ou genyen se karaktè w. Dwa denès espirityèl ou, pa vann ni. Pa vann ni. Pa vann ni. Pa vann ni. Se plan yo genyen, y ap fè plan pou y al fè lagè contre l'agneau. Y ap goumen kont ti mouton an. Se sa y ap fè la, y ap planifye. Men ti mouton an va kraze yo, amèn, paske li chèf tout chèf, li wa tout wa. Amèn. Jodi a, anpil jèn, anpil moun, yo panse yo gen kò yo, yo ka vann ni jan yo vle, yo ka fè sa yo vle, sou medya sosyal, kounye a pwostitisyon, li legal, li live, li all over. Se vre, Bondye pral mande w kont pou sa. Yeah, jèn. Bondye pral mande n kont. Granmoun, adilt, Bondye pral mande nou kont. Li va kraze yo avèk moun pa l yo. Nou menm ki fè pati avèk Jezi, pa okipe nasyon, tout sa yo, gen gwo bagay, satelit dan lespas, anba tè, tout kote w pase, e m pral, nou pral pale plis de plan yo, de ajenda yo. Guess what? Moun Bondye te rele, moun li te chwazi, moun ki kenbe fèm, jodi an, apèl lan se pou kenbe fèm, frè m, sè m, Ayisyen k ap tande, kòman w kenbe fèm? Sa w konnen ki vrè an, kenbe l, mwen voye w al li Sòm 119, li l an kreyòl, an panyòl, an anglè, an nenpòt lang ke w ka byen konprann li, Sòm 119. Egzòd chapitre 20, al li tout chapit lan. Deteyonòm chapitre 5, al li, sa se rezime pawòl lan ke w dwe konnen. Se vann, ipoteke lavi w pou sèlfòn, pou manje, pou w ka pou manje, oubyen pou yon sekirite yo di w. Ay, an nou rantre. An nou rantre nan bagay la maten an. Ok. Sommet de l'avenir. Ebyen, OMS, kòm ou konnen, se Òganizasyon Mondyal de la Sante, oubyen World Health Organization. Se yo menm ki te vin avèk meli melo, tèt chaje, katran de sa. Yeah. Tout moun se kouri, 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 pote, pote, pote lestomak yo, pote kò yo, pote kò yo, pase yo tèlman kwè nan sistèm mond sa. Se vre. Se vre. Ki rezilta sa bay kounye a la? Moun ap mouri. Lè ou swiv moun, anyway, ann pa antre nan detay sa. But anyway, wi se yo menm. Sè m frè m, sa yo planifye nan pwogram sa yo gen nan pak sa, nan somè sa, se pou yo dijitalize tout bagay. Pase Apokalips te di l, 13, Apokalips 13, y ap fè l yon fason ou p ap ka achte, ou p ap ka vann. Sa vle di, w ap on lockdown. E ladan l, pa gen kesyon souverènte nasyonal ankò, pa gen Ayiti, ou pa wè sa yo fè? Pa gen Ayiti ankò. W ap konprann. Pa gen Ayiti ankò. Pa gen ti peyi, se si, non, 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 non. Se yon sèl gouvènman, se yon nouvèl òd modi. Yon sèl gouvènman mondyal, se sa l ye. E ladan l, y ap ba ou yon ID, yon ID dijital. Sa vle di, kote w ye nan mond lan, yo konnen kiyès ke w ye, yo konn, yo gen kontwòl sou tout bagay. Si w gen yon opinyon ki diferan de sa yo bay lan, y ap konsidere w kòm moun k ap simen latèrè, moun k ap bay movèz enfòmasyon. Men levanjil lan, men li wi, men Mont des Oliviers, men santinèl, men gwo Jedeyon. Nou nan kouri wi. E si yo ba yo, paske kounye a la, yo bloke w, yo ka bloke w, sesi sela. Ebyen, si yo gade, w ap fè l, guess what? Paske tout bagay dijitalize, ebyen yo ka bloke aksè w pou al pran, pou al labank, pou al achte. Ou di ou gen kach, men kach p ap egziste ankò. O o. Ou p ap ka pran transpòtasyon non, Uber, e Lyft, ou p ap ka pran transpòtasyon. Tren, kote w ap pase? Avyon, kote w ap pase? Se esklavaj total kapital. E ladan nou deja konnen se yon sèl relijyon. Ki relijyon? Relijyon saba setyèm jou Letènèl lan? No! Yo gen jou pa yo. Ou menm m ap fè apèl a ou menm pandan w gen yon ti tan, pandan w gen bon sans, pandan w ap tande mesaj sa a, al li Sòm 119, al li Egzòd 20, al li Detewonòm 5, al li Ebre 4, al li, al li Apokalips 13. Gen anpil moun k ap chwazi konpwomi. Gen anpil moun ki pral chwazi aksè, moun ap di monchè m kite Ayiti, se pou zafè pa bon monchè, a monchè, monchè m ap antre, m oblije papa, pase fò, m gen timoun Ayiti, m gen timoun isi, m gen pa, well, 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 well. Kòman w di? Kòman w di menm? Lagè avèti pa touye kokobe. Hum. Talè la ou pral wè gon sòt de transfòmasyon, gen inite antre gang yo an Ayiti avèk sesi, pral sanble moun ka degaje w jan w vle. Anhan, se vre. Mhum, mhum, mhum. Y ap prepare yon pyèj sovaj. Ou mèt si, oh, ou mèt tann. Oh, se yo menm k ap fè bagay yo. Se pa yo menm ki ban nou gang yo? Y ap konn sa, y ap konn sa pou yo fè avèk yo. Se sa k fè m ap di w frè m, sè m, kretyen ke w ye fò w konnen idantite w. Se pa tout bagay ou wè tout moun vole ladan l, epi ankò moun kouri vole ladan l, se yon pa wè, se yon paske yo di w sesi, paske yo di w sela. Kiyès ki fè konfyans a mond sa konsa? Nou menm? Kèlkeswa pati politik lan, pa twò cho nan bann moun yo frè m, sè m. E tout bagay sa w tande y ap pale la, gouvènman sa a deja andòse l. Gen kèk fragman nan Kongrè Etazini k ap di non, se pi gwo danje paske se kan se tout peyi yo vann, yo vann, tout peyi yo vann. Pa gen Etazini ankò. Pa genyen lòt nasyon endividyèl ankò. Se yon sèl nasyon, se yon, anhan, nou pa wè ki kote n ye la. Moun ki pa menm kretyen, ki pa gen levanjil ke nou genyen an, y ap sonnen alam nan, men nou, n ap antre kò nou, pa vre? N ap antre kò nou. Covid lan pa t ase pou nou. N ap antre kò nou, pa vre? Sa pral pi rèd ke Covid toujou. Yeah. Sè m frè m pou fini, fò nou gen yon mantalite, yon mòd de vi du reste. Si se yon rès ke w ye, ou pa ka cho nan bann nan, men non, ou pa fè pati de bann nan. Ou se yon rès. Ou spesyal, ou apa. Ajenda yo genyen, tout moun ap bay, tout jounal, tout moun ap, se menm bagay ap di, ou pa ka cho, ou pa ka cho nan bann nan. Non, ou pa kapab. Ou pa kapab. Bondye mande pou separe w. E yo deja adopte l wi, Pak sa yo deja adopte depi 22 septanm. Yo adopte l. A ou vle di m on bagay konsa ki sanse se pèsekisyon pa m, pèsekisyon kontre ou menm, ou menm ou pral dakò l, ou menm ou dakò l? Fò n ta egare, dènye egare. Menm gouvènman sa yo, menm kandida sa yo, menm gouvènman sa yo, menm kandida sa yo, yo gen ajennda yo kontre ou menm, epi ankò w ap fouye, w ap, w ap, kòman, n ap vo, n ap, han! Kretyen, fò nou entèlijan, fò nou gen disènman. Moman sa se moman pou nou pran pou nou, pou nou al chèche larepantans. Fanmi yo, mete, fè l an fami. Wi, gen anpil gwoup, gwoup sesi, gwoup sela, m konprann. Men moman sa se moman pou nou fè l endividyèl. Fanmi w, ralye fanmi w, rasanble fanmi w. Nan yon gwoup swa WhatsApp oubyen whatever, Google Meet, whatever, rasanble fanmi an kèlkeswa kote yo ye, Kanada, Lafrans, isi, fanmi lan, reyini fanmi lan. Sa k pa t rekonsilye avè, ann rekonsilye ansanm. Ti tò ki te genyen, ann chèche padon, ann chèche padon, yonn padone lòt, ann chèche lapè nan fanmi lan. Sa k dwe batize, retounen oubyen kay, rantre, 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 rantre. E moun ki andeyò, al chèche rekonsilye avèk yo tou. Wi, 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 se la rekonsilyasyon. Se le gran jou des expiations, des expiations. E se moman sa menm, wi, an septanm, li te konn tonbe. E sè m, frè m, dans la repentance, dans la sanctification, e etidye liv pwofesi yo, pou n ka rete, pou n ka konprann yon seri de bagay, pou n pa al rantre nan bann moun yo. Se lè, paske ou pa konn pwofesi, ou pa wè sa k ap fèt yo, ou pa gen sans espirityèl. E chèche fason. Bagay sa yo te aprann nan eklerè. Si pa gen dlo, kòman ou kapab siviv? E pa gen Walmart, pa gen sesi, kòman ou ka siviv, sa w ka manje, ki fèy, ki plant. E m te di frè Massillon sa, fè kèk workshop, fè kèk workshop sou jan de bagay sa yo. But anyway, yeah, chèche, fò n chèche konnen. Frè m, sè m, oh, oh. Bondye avèti nou, e menm n ap tann, bon, Bondye pral bay kòbo, sesi, sela. Bondye ba w entèlijans. Lè pou kòbo an vini, l ap vini, men anvan sa, frè m, sè m, gen bagay nou dwe aprann. Nou dwe aprann yo. Gen bagay ki rechajab, flashlight, ki petèt si w ka met nan solèy ki ka rechaje, oubyen kèk radyo ou ka met nan solèy ki rechajab, ou ka chèche gon seri de, gon sòt de, yon kit emergency, yon kit d'urgence. Anhan. N ap kanpe la. Ke Bondye kapab ouvri panse nou, frè m, sè m. Ouvri panse nou, ban nou disèneman. Nou se yon pèp espesyal. Nou se yon pèp apa. Nou pa ka twò cho nan bann nan. Nou se lidè. Fokis nou dwe lòt kote. Non, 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 non. Dwe lòt kote. Ke Bondye nan gras li k ap fè nou pran konsyans. Paske Bondye renmen nou anpil, anpil, anpil. San l deja koule. E moun ki fè tèt di, ki pase pye yo sou san Jezi sa, à Dieu ne plaise. Men tout tray, tribilasyon nou t ap etidye nan liv Mak lan, sou lakwa, ou pral oblije pase tout tray sa yo pou tèt pa w, wi. Paske san Jezi an ki te kouvri yo pou ou an, ou pa t fè ka de li. Anpil moun ki panse bagay la tèlman di pou yo, se nan gang pou yo lage tèt yo. Jèn fi, se nan pwostitisyon pou lage tèt ou. Jèn jan, se nan omoseksyalite, tout bagay sal pou lage tèt ou. Kòman w ap ka reziste? Pandan ke l tan toujou. Pòt lagras lan toujou ouvri. Tèks lan di w, Jezi, ti mouton an gen deja gen viktwa. Babilòn wè y ap fè gwo pan, gran panpan, sesi, sela, pa okipe, tout se blòf. Babilòn deja tonbe, tande. Wi, yo deja tonbe, yo deja tonbe, eta, yo deja tonbe. Ou pa konprann. Sèl sekirite an se nan Jezi ke li. Sèl refij an se nan Jezi. Èske se volonte pa w pou bay Jezi lavi w nan yon lòt nivo? Fè l non. Ou p ap regrèt. Te m li l pou ou. Li di les dirigeants mondiaux adoptent un pacte pour l'avenir ki konpran un pacte numérique, sa vle di dijital, mondyal, tout moun, dwe, e, gon, yo, pou yo ka trake w. Et une déclaration sur les générations futures. Kiyès yo ye? Bondye? Mwen pa konn si y ap viv demen, yo gen, mezanmi, tèt chaje. Le Pâques couvre un large éventail de thèmes, par exemple, la paix et la sécurité. Bib lan di nou, lòske y ap pale de lapè, la sécurité, gen yon ruine soudaine. Se sa sa t ap manniganse la. Le développement durable, les changements climatiques. Repons a chanjman klimatik lan, Bondye te bay li deja. Se nan sezon, se katriyèm kòmandman ki regilarize les saisons. Wi, le temps. Amèn, amèn, amèn. Se li wi. Men yo ba w yon fo saba avèk yon fo lòbèy y ap ba ou. La coopération numérique, les droits humains, l'égalité des sexes, la jeunesse et les générations futures, ainsi que la transformation de la gouvernance mondiale. Transfòmasyon gouvènans mondyal lan, yon sèl gouvènman. Yo siyen l deja. Yo siyen l deja, wi, sè m, frè m. Yes, yo siyen l deja. Ki kote w kanpe? Èske w konprann sa k ap fèt la? Se votre frère, pasteur Gédéon Siméon Nérélus, ki ap di w, reveye w de koma ke nou ye pèp Bondye, Ayisyen, kretyen. An nou konprann ki kote ke n ye. Paske Jezi di l, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vrè libète an, se pa nasyon k ap kraze w anba anba epi k ap di w se pwotektè w ke w ye. Men non, vrè libète w, se dans la vérité telle qu'elle est en Jésus-Christ qui est le chemin, la vérité et la vie. Dieu vous bénisse et peace be unto you. Shalom.